Hey guys, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a nou pral pale w de klanmedia, yon IST, ki prèske ravaje prèske 80 pousan moun nan mond lan. Si w de nouvo sou chanèl lan, pa ezite abòne silvouplè. Se sèl fason sa w kapab ankouraje nou. Kòmante, pataje videyo a silvouplè. Kisa IST a ye? IST a se yon enfeksyon seksyèlman transmisib. Premye fason ke ou ka pran maladi sa, se lè w al nan fè bagay ou pa pwoteje tèt ou. Lòt fason ou ka pran maladi sa, se lè w ap fè sèks anal oubyen sèks oral. Twazyèm fason moun konn enfekte, se lè fanm yo, lè yo gen maladi a, yo pa trete maladi a epi lè yo ansent yon timoun, yo akouche timoun nan, timoun nan fèt avèg. Epi timoun nan tou pran maladi a. Oubyen, yo konn bay timoun yo maladi a ankò, se nan lè y ap lave kilòt timoun yo epi manman an gen maladi a deja, epi li tou pataje l avèk timoun nan, epi lè timoun nan vin fòme, epi timoun nan tou gen maladi a otomatikman. Ki sentom ki ka fè w resanti ke ou gen maladi klanmidia? Ou kapab gen maladi a mes chers amis, ou pa resanti anyen. Konsa w ap mache enfekte lòt moun, paske w genyen ou pa konn si w genyen. Lè gason gen maladi a, li konn fè testikil yo anfle. Li konn ba yo yon demanjezon nan peni yo. Li konn ba yo tou yon ti pèt blanch ki toujou sou tèt peni yo a chak moman. Lè fi gen maladi a, li ankò pi grav. Li ba w menm demanjezon an, lè w ap pipi, ou santi l ap brile w anpil. Li ba w pèt blanch lan souvan souvan nan kilòt ou e l gen movèz odè, mes chers amis. Kidonk, maladi sa vrèman, vrèman egzajere. Donk, li enpòtan jodi a pou nou fè w konnen ki konsekans ki genyen lè w gen maladi sa. Lè w gen maladi sa, li fè w pa ka fè pitit, sa yo rele enfètilite a. Li bò kote gason an, li bò kote fi a tou. E nou konnen an Ayiti, depi yon moun ou pa ka anfante, li grav anpil, li grav anpil. Donk, konesans Zoom pote pou ou jodi a, yon remèd natirèl, teste, k ap ede w konbat maladi a. Se yon tretman ke l ye. Nou pral fè l ansanm avèk ou pou w kapab konprann epi pou w fè l lakay ou. W ap fè tretman sa a pandan yon mwa, chak maten. Nou pral eksplike w kòman pou w fè tretman. Pou fè resèt sa a, men kisa w ap gen bezwen. W ap gen bezwen siwo myèl pur, pur siwo myèl la w ap jwenn li nan makèt. Epi w ap bezwen jenjanm dous. W ap gen bezwen jenjanm dous. W ap gen bezwen jèl lalwa. M te gentan rache l, prepare l pou m ka fè pi rapid. W ap bezwen jèl lalwa. Epi w ap bezwen lay, w ap bezwen lay. E a la fen videyo a, w ap bezwen lo tyèd. Ok. Mwen te di nou poukisa n ap fè resèt sa deja. M pral eseye wè kòman nou kapab fè melanj yo. Epi m ap ba nou plis enfòmasyon toujou. Kounya la, m ap kite l repoze pandan 2 minit, pa twòp, 2 minit pou l ka vin yon ti jan likid. Apre sa, mwen pran dlo tyèd. Lè m di dlo tyèd, sa vle di yon dlo ou chofe. Epi lè l tyèd, ou retire l epi ou vide yon ti kras. Tou depan de fòs w ap fè a. Mwen m pa fè anpil, m p ap mete anpil. Ok. Sa kont. Sa kont pou resèt la. Ok. La m ka di a 90 pousan, resèt mwen an li sanse prèske fin prepare pou m ka trete maladi a. Men, fòk mwen ta kite l repoze pandan 8 jou yon kote ki fè frèt. Sa vle di ou ka mete l nan frijidè. Ou p ap gen okenn pwoblèm si w ta mete l nan frijidè. E answit, ou pa sipoze mete l nan bokal plastik. Fòk li nan bokal kristal, silvouplè. Apre sa, w ap kite remèd ou nan frijidè pandan 8 jou. Oubyen yon kote ki frèt. Depi kote a fè cho, apre 8 jou, lè w al chèche l, w ap jwenn li ba w move sant. E sa k fè li rekòmande pou w kite l nan yon kote ki frèt pandan 8 jou. Apre sa, menm dlo tyèd sa a, w ap vide l nan yon tas. Apre sa, w ap pran 2 kiyè. W ap pran 2 kiyè chak maten ajen. Sa vle di lè w fèk leve san w poko pran anyen. W ap pran 2 kiyè konsa. W ap pran 2 kiyè konsa, epi w ap mete l nan dlo tyèd la, epi w ap bwè chak maten ajen. Mezanmi, maladi sa frajil anpil, anpil, anpil. Toujou fè remèd la, toujou fè l. Remèd la vrèman bon. Gen moun ki fè remèd sa, yo jwenn solisyon. Mèsi avè w ki t ap gade videyo sa. Si w nouvo sou chanèl la, abòne, klike sou ti klòch la pou w ka toujou aktif lè n ap pibliye videyo yo. Mèsi anpil, n ap wè semèn pwochèn pou yon pi bèl videyo.